M ap salye peyi an, m ap salye tout moun. Jodi a mèkredi 2 avril. M panse depi n tande vwa sa, n konnen lwa a, nou konnen l deja. Ok, m vin la m fè ti pale avèk moun Plato Santral. Jodi a la mesaj sa m ta renmen tout moun Ench, moun Laskawobas, moun Beladè, tout moun ki fè pati Plato Santral la nèt. Espesyalman moun Mibalè tou. Moun Mibalè m pa gen pwoblèm avè nou, m pa gen pwoblèm a pèp Mibalè. Ok? Gon brigad k ap bay pwoblèm nan vil Mibalè ke majistra a mete sou pye. Nou tout konnen sa fè plizyè mwa, plizyè tan depi m ap plenyen pou majistra k ap fè deriv. Paske pa bliye, nou rele m gang, nou rele m bandi, nou rele m kidnapè, nou rele m kriminèl. Men pa bliye devan Kanaran, zòn Bon Repo, Kanaran, nou rele lamò menm jan an tou. Kwadèboukè, tout moun Mibalè pase alèz. Moun nan te mèt sot nenpòt kote nan peyi a, li pase alèz. Paske nou rekonèt moun nan se Ayisyen, li anba drapo l. Moun nan pa gen dwa rive nan zòn nou pou l ap viktim, pou n ap agrese l, pou n ap fè yon seri de bagay. Ok? Nou konnen brigad sa k te Mibalè an, li leve yon simityè, l mete l nan antre vil Mibalè an. Anpil pitit peyi a mouri la. Moun ki pa konn anyen. Epi, m wè gon pakèt jounalis, yon pakèt moun k ap di yo kase prizon Mibalè a. Mibalè pa t gen prizon. Paske Mibalè pa t janm gen arestasyon. Se brigad la k ap pran moun tiye. Nou moute anlè a, gon pakèt moun yo mete an otaj. M pa konn si e ranson oubyen kòb yo t ap mande paran yo kisa sa ap fè pou yo an. Moun yo poko peye. Yo te kenbe moun yo anndan. Men moun sa yo pa t prizonye. Paske Mibalè gon simityè nan antre a, depi w rive la, se mouri. Paske moun mwen jwenn yo, se yon pakèt moun k ap pale avè m, k ap di m, yo te nan prizon, yo di e chofè m yo ye, e premye fwa yo rekonèt mwen, pandan yo lage a la, se yon pakèt medam k ap di yo te di e fanm mwen, se fanm Taliban, yo pa rekonèt okenn moun nan Kanaran, yo pa konn kenn moun. E m ap voye mesaj sa bay tout pèp Mibalè. M vle nou ouvè zòrèy nou. Kòm nou pa janm renmen tande vwa sa, m ta swete n byen tande l e pran san nou pou n tande l, konprann li pou yon dènye fwa. M pa gen pwoblèm ak pèp la. M pa vin fè masak sou moun Mibalè. Gon batay anndan Mibalè, on gwoup brigad k ap goumen a nèg Taliban mawozo yo. Pa bliye nèg yo fon brigad Mibalè, yo tiye moun lè yo vle. E yo menm anonse y ap moute yon kloti pou yo ba, y ap moute mi yo men wotè pou yo bare Pòtoprens nèt. Pandan tout moun Okap, tout moun Ench, tout moun Laskawobas, tout moun Beladè, ou konnen se la yo pase pou yo jere aktivite yo. Kisa w voye yo al fè? On peyi grangou konsa, Leta prèske pa parèt ladan l. Tout moun nèt viktim. E yo pa pale de grangou moun ap viv la, yo plis pale de ensekirite. Sa vle di, depi w grangou pa degaje w, w ap mouri. Men pa sèl Mibalè k nan Plato Santral. Pou yon gwoup brigad nan vil Mibalè kanpe, li teworize menm pèp k ap viv Mibalè, li menm, li menm rive menm kòmsi pote echèk la pou tout Plato Santral la. Gen moun ki rete Ench ki pèdi fanmi yo m konnen. Mibalè l mouri. Gen moun ki rete Laskawobas, Beladè ki pèdi fanmi yo. Ti fanmi yo k ap kouri Pòtoprens pou move kout bal. Epi nan moute anlè a, yo pran l yo di e bandi l ye l mouri. Moun nan konnen fanmi l pa nan anyen. E se li k di fanmi an vin jwenn li. Fanmi an konn rive kay moun nan, n al pran l nan nwit nou tiye l. Nou panse brigad la enpòtan pou l te rete konsa? Nou pa gen pwoblèm a pèp Mibalè. Si pèp Mibalè koute moun k ap mete l devan, k ap pede fè l vin fè atak, k ap koute brigad la k ap mete l devan, k ap pede fè l vin fè atak sou pwòp lakay li ankò, pa bliye mwen m anndan vil la m pa gen anyen anndan. Chak atak nou fè, se yon bagay n ap koz ki kraze anndan vil la. Ok? M ta swete n jere sa, paske chak grenn moun Mibalè ki gen lakay li, depi l pa nan fè teyat pou l nan viktim la a, nan koute brigad k ap mete l devan, l ap retounen lakay li bèl e byen. Pa gen pwoblèm a moun Mibalè. Sa pral volonte moun yo. Ok? Dèyè m anndan vil la, on moun k ap koute moun k ap mete w devan, k ap di w fè brigad, fè brigad vin goumen. Lakay ou k ap kraze, bagay ou k ap kraze. Plis domaj k ap fèt. Men olye de domaj yo, konsèy m ka bay popilasyon an, jere tèt nou, kite brigad yo afwonte sa yo te bezwen an, epi lè yo fini nou menm pou n retounen lakay nou. Tout moun Mibalè gen pou tounen lakay yo yon jou. Bon moun Mibalè yo, pa moun ki nan brigad, pa moun depi li wè yon lòt moun li gentan bliye si Ayisyen parèy li l tiye l. Pandan w ap di nèg Kanaran pa bon, nèg Taliban pa bon, w ap mande sa, w ap mande sesi. Pandan moun ou tiye a, li pa rekonèt nèg Kanaran vre, men e devan nèg Kanaran l pase yo pa fè l anyen. Defwa moun Okap k ap pase nan machin nan, lè l wè w pou yon moun ou pral tiye l, lè l rive Kanaran, li pa sibi chòk sa. Li pa pran twomatis sa. Paske l pase nòmal. Wi l ka wè de twa nèg a zam. Dat peyi a ap wè moun a zam. M kwè depi avan 2004 peyi a ap wè moun a zam, y ap wè polis, y ap wè sivil a zam. Pa gon Ayisyen ki pa konn wè moun a zam. Men lè w ap pote vyolans a zam nan, li pwoblèm. L ap twomatize moun nan, l ap ba l pwoblèm. Jodi a la e Locha ki gen tout responsablite sa k ap pase Mibalè a. M te ba l anpil avètisman, li pa t tande. Men pa bliye, nou tout nèt pa ka rete pou n ap gade silans sou sa k ap pase grav yo. Jodi a la, tout sa m fè k bon, nou ka vann li kòm pa bon. N ap jwenn parèj nou k pou konprann nou, men ap gen bon moun ki gen bon sans ki pou konprann tou. Konsèy m pote pou moun Mibalè, chak grenn moun, chak grenn fanmi ki Mibalè. Pa okipe brigad la k ap fè nou vin goumen pou n ap pote domaj, pou lakay nou ap kraze ankò, pou sa n te gen ap kraze. Pa mwen menm non k ap kraze yo. Si m anndan vil la, brigad la ap vin goumen avè m, y ap al chache X, yo pral chache Y pou y atake, domaj la e toujou pou Mibalè. Lakay w k ap kraze, e pa bliye. Anpil lòt kote, gwo lwa te antre deja. Tout pèp sa yo lakay yo ap viv. Sof ke m ka di moun Mibalè, lakay nou ye pou nou li ye, m pa gen pwoblèm a pèp Mibalè. Tout moun ki pa deside goumen nan brigad la, mwen menm ke m aksepte nou pou n vin tounen vin viv nan vil Mibalè, jan nou vle l lan. Men brigad la, brigad la, li pa gen plas li. M pa gen pwoblèm a lapolis tou non. Men lapolis pa jwe wòl li a. Li vin parèt menm jan a brigad la. Paske w pa ka la w lapolis, E kounya la pou ap pale, ou pral kanpe nan komisarya ap pale, sa vle di te gen komisarya Mibalè tout lè moun sa yo tap mouri? Poukisa yo pat arete yo? E pa oken atak yo te vin fè sou vil lan? E pa oken anyen nan yon machin yap pase? Hein? Gon pakèt ti jèn la ki Sendomeng ki pa nan anyen dwòl ki pa ka antre nan peyi a. Sèl kote Mibalè yo pè. Nou tiye fi, nou touye tout moun nèt. Nou menm jwenn yon kòb nan malèt moun nan la, sa pa fè nou plezi nou touye l. Dènyeman m kwè Locha dakò, 17 moun mouri nan yon yas, pi fò jounalis konn sa. Plizyè moun pale sa, ki rete Mibalè. Yo pa pale de sa. Yo di e 2 moun sèlman k mouri, yo tiye tou le 17 moun yo. Poutèt 2 grenn moun yo jwenn yo di e moun vilaj. Nou dakò pou sa ret konsa? Pandan y ap di m mechan, moun ap pase bò lakay mwen tèt frèt, menm moun Mibalè ap pase tèt frèt, machin Mibalè pase tèt frèt, epi depi moun nan rive anlè a yo kanpe l, pa gen prizon pou li e mouri. San ke moun nan pa gen rapò avè m, li pa anyen. Mwen pandan m kouche lakay mwen, lè y ap moutre m yon moun ki mouri, yo di moun nan e pou mwen l mouri. La li di la m gentan tou wè moun nan inosan wi. M pa bezwen pa rele fanmi pou m konn moun sa non. M pa bezwen konnen l. Paske m pa konn moun nan. Kijan pou l fè konnen m pou l mouri pou mwen? M wè ti yon moun ou di moun sa e moun mwen. E lap vin dekouvri tout manti nou yo mesye. Sa mwen menm map sibi pou sa m wè nou fè, e pa li tout moun ap sibi. Pa bliye, nèg yo achte medya, achte tout moun. Yo vann tout bagay yo yon lòt jan, alanvè. Pa gen moun ki ka konprann anyen. Depi moun nan mouri, tout moun annik wè imaj la, yo di w gade yon bèl jèn gason oubyen gade yon bèl pitit fi konsa, poukisa l t al met tèt li nan sa? Men mwen menm ki pa rekonèt moun sa e m wè e non m yo site, m konnen moun sa inosan. Pou m pase tout vi m ap gade silans sa? Ou rive yon lòt jou w ap koupe kouran sou tout Pòtoprens. Pandan w konn Pòtoprens pa t janm konn ret a Mibalè. Menm! Depi lè peyi sa pran endepandans li. Ou vin ankò di w pral moute mi, w ap tou sèvi a Sendomeng. Ou p ap sèvi a Pòtoprens ankò. Tout moun ap tande w, rezo ap tande w. An, sa vle di kòmsi pou sa yo, pou yo dakò yo avè w? Yo, brigad la. E nou menm ki met sa t genyen avè nou. Batay la el pa a pèp la. Pèp la konsèy m ka ba nou rete pati rete rete dèyè. Rete byen lwen. Epi moun e laskawobas, moun ench pa okipe moun kap fè divèsyon, kap voye di nou, o wi bandi ap vin atake nou manti. Sa e nèg ki te konn pote sak nan lari, nèg ki konn pouse bourèt, ki bezwen al met barikad bò lakay nou pou mande chofè 10 goud 15 goud. E sa yap fè. Epi pou yap pou yap egzekite moun nan figi nou. Pou ti fanmi nou ap mouri pandan l pa konplis nou pa ka pale. Pa okipe moun, pa okipe moun. Pa gen kenn moun kap avanse kenn kote. E nou pa vin nou pa vin atake pèp Mibalè tou. Brigad la mande nou atak, nou ba li l, menm jan tout moun te konnen lè katye te konn ap goumen a katye la, jodi a nou viv viv ansanm tout moun di l pa bon an. E konsa l te konn ye. Si yon gwoup nèg a zam la ap tiye moun bò lakay mwen, ki rezilta k ap genyen? M ap leve yon jou kanmenm vin goumen avè w monchè. Men èvè jan depi gè ap fèt ap gen domaj. Moun, popilasyon sivil la ap kouri, konbyen nèg a zam ou ye kounye a w kanpe goumen? Kounye a pèp Mibalè k pou met ansanm pou dechouke nèg sa yo, pou yo repran kontwòl lakay yo. Pou yo konnen e lapolis ki jere yon seri de bagay. Lè gen vrè polis wi. Pa gen lapolis la, se pran desten nou an men. Tout moun Pòtoprens se frè nou e sè nou yo ye. Ayisyen yo ye. Yo gen dwa yo. Tout kote nèt. Bon mwen menm n ap trete jan n ap trete m nan. Tout moun gen dwa Kanaran, Bon Repo, Kwadèboukè, bò Lamò 100 jou tout kote. Nèt. Epi ou menm Mibalè w ap tiye moun konsa. M pa gen pwoblèm avè nou. Ok. Yo cha met granmoun sou ou menm.